Jodi a nan videyo sa a, mwen pral eksplike w ki 3 pi gwo pwisans militè ki genyen nan mond lan. Deja tout moun konnen premye pwisans, pi gwo pwisans ki genyen nan mond lan se Etazini ki nan tèt la. Dezyèm nan se Larisi, epi twazyèm nan ki se Lachin. Premye pwisans lan, Etazini, konbyen sòlda li genyen? Etazini genyen 2 141 900 sòlda. Larisi genyen 2 350 000 sòlda. Lachin genyen 2 693 000 sòlda. Kounye a nou pral pale w de bonb nikleyè chak peyi sa yo. Konbyen bonb nikleyè Etazini genyen? Etazini genyen 5500 bonb nikleyè. Larisi genyen 6225 bonb nikleyè. Epi Lachin ki genyen 350, ki vini an twazyèm pozisyon. Apre sa nou pral pale w de cha, cha de gè peyi sa yo genyen. Premye pwisans la ki se Etazini genyen 58 105 cha. Dezyèm pwisans la ki se Larisi genyen 47 404 cha. E twazyèm pwisans la ki se Lachin genyen 52 320 cha. N ap pale de pòtavyon de chak peyi sa yo. Deja nou konnen Etazini ki an premye pozisyon nan kesyon de pòtavyon ki genyen 21 pòtavyon, epi Larisi ki pa genyen ditou ki genyen 0, epi Lachin ki genyen 3 pòt avyon. Kantite avyon de gè chak peyi sa yo. Premye pwisans militè a nou konnen se Etazini ki gen yon sòm total 13 591 avyon de gè. Epi nou gen dezyèm pwisans la ki se Larisi ki gen yon sòm total ki egal avèk 3463 avyon militè. Epi nou gen Lachin ki vin an twazyèm pozisyon ki genyen 5375 avyon militè. Apre sa nou pral pale de elikoptè chak peyi sa yo genyen, elikoptè de gè. Premye pwisans militè a ki se Etazini genyen 4413 elikoptè. Dezyèm pwisans militè a ki se Larisi genyen 740 elikoptè. Apre sa, twazyèm pwisans lan ki se Lachin genyen 824 elikoptè. Pa bliye abòne avèk chanèl nou ki se Secret Plus sou YouTube, sou Facebook. M te kontan avè w. N ap tounen pou yon pwochèn videyo.